toujou n ap gade de jèn gason k ap bwote chyen. De jèn gason k ap sove tout chyen yo. E la, Ouvri pòt nou, epi pòt la, y ap tire nou, bagay sa yo, kounya la, epi nou tou ouvri pòt la ba yo, yo gade yo di, a moun sa yo pa gen lajan, yo annik vire y ale. Men kounye a, kijan nou kite zòn nan la? Nou kite zòn nan la, y ap tire toujou la wi. Nou kite lakay nou kounye a la? Wi, nou fè yon vire yon moman. E pa m wè nou gen bagay anba men nou. Yo te bay gaz. Wi, la nou pa konnen si se lapolis paske se pandan nou lakay la, n ap aranje afè nou epi nou pran gaz la. Eksplike nou sitiyasyon manman, kijan bagay la ye? Bon, mwen menm, e menm jan tou, jan w wè demwazèl lan di w lan, se menm jan. Paske se rete nou rete konsa, detann nan dòmi nou tande tire. Kounye a la, mwen menm kay pa m nan, m gon mesye sa w wè ki t ap pale ansanm avèk mwen an, se nan kay la l ye, yo fè l ouvri, yo di si yo pa ouvri ba yo, kounye a y ap rantre, y ap tiye nou tout. Nou menm se nan fenèt nou lage kò nou. Kounye a aprè sa, yo vin fè mesye a rantre, yo di ba yo tout bon telefòn ki gen an, ba yo kòb yo gen ki sere a. Kounye a oblije ke bon, m pa konnen, paske yo, lè yo vin ouvri ba yo, yo rantre, yo di moun sa yo pa ka gen kòb, bon yo vire ale, sèl yon chèn ki te pase nan pòt la, yo pran. Nan ki zòn sa pase? Toujou Site Gabriel. La m Debussy. Kòm eksplike nou sitiyasyon, sa k pase menm. Sa k pase, nèg yo vin pou pran zòn nan nan men nou. Yo vin a megafòn yo di kòmandan Manno voye yo vin mete chèf yo. Epi yo vini avèk, depi maten an la y ap tire sou nou. Depi a 1 è di maten, bal ap tire. E pa de kout bal la pou jis kounye, bon nou menm ki la kòm laprès, nou wè nou menm ki laprès la, nou wè nou pa alakouvè nou menm. Nou wè nou pa alakouvè, nou wè se dèyè nou tout moun ap di nou pa pase bò isi, pase bò isi pou nou ale, pou nou pa ale. Donk, daprè ou menm, se enstale yo bezwen enstale yon chèf? Yo bezwen enstale yon chèf, poutèt pou chèf la ka gen kontwòl Digicel, Marriott, Vilaj Teyodò. Epi, e sa yo bezwen. Men kòman w wè la, kòman w wè demach lapolis la nan zòn nan? Bon, mwen menm m pa kache pou lapolis yo pa al gade kote polisye yo fè, paske mwen menm kote yo ye la m pa alakouvè. Menm si chache m ap chache mwayen pou m al pran yon ak de nesans an nan, ak de nesans madanm mwen, pitit mwen, pou m ka retire kò m mwen menm. Retire kò pou al ki kote? Bon, pral nan lari. Bon, tout moun se sou plas yo pral dòmi, nou pral dòmi sou plas. Men sa se yon bagay ki konn abitye fèt, èske konn Premye fwa, premye fwa, premye fwa sa fèt nan zòn nan. Premye fwa sa fèt nan zòn nan. Gen anpil moun ki abite nan zòn sa? Oh, sa yon kote moun, tout moun rete, gen anpil moun ki te sot lòt kote vin afème kay yo bò isi a, sitèlman bò isi a bon. Men ou di nèg yo parèt avèk megafòn, y ap di kòmandan Manno. Èske Manno a se de moun ke nou konnen? Èske Non, Manno, Manno Vilaj Teyodò. Men Manno nan vilaj, chèf Manno, kòmandan Manno.